Lè ou renmen ak yon moun, ou dwe toujou la pou li. Fè ti mache ak li pou fè l plezi. Lè konsa, li p ap vle wè w yon segonn ap soufri. Menm si l ta gen yon manm nan fanmi l k ap bay relasyon w pwoblèm, l ap toujou fon fason pou l jere sa, paske l p ap janm vle wè yon jou pou n ta separe. De moun sa yo n ap gade la, se Dèmano e Jessica. E patnè sa ki parèt la, misye se Lejand, gran frè Jessica. Lejand pa vle Dèmano pou Jessica paske li twouve misye pa gen mwayen pou sè l la. E men mesye dam yo ka vin pase bò kote Lejand la, ann swiv reyaksyon yo. Bon sista, kisa m toujou di w? M pa di w konsa jan de ti vagabon sa yo, jan de ti malandren sa yo pou pa pran pa avè yo, hein? Men poukisa? Poukisa w pa pale a moun nan? Yo pa moun, yo pa moun pou frekante sista. Banm di w, banm di w. Jessica gentan di m ke w se gran frè l deja. Ou wè m, mwen wè w. Wi, m se gran frè l men. Petèt ke se jodi a desten te chwazi pou n te rankontre. Sa manman w menn? Sa w vin yo pa gen valè menn. Poukisa nou pa pwofite ti tan sa pou nou fè konesans? Tande, tande, kisa l ap itil mwen? Kisa l ap itil mwen? Pou nou fè ti konesans. Brèf, non pa m se Dermano, sinyati a se Michel. Ah! Dermano santi l imilye, li santi l vekse pou jan Lejand ap pase l anba pye. Alò, pandan Dermano ap vire pou l ale, Dermano rele Jessica. Li di Jessica, demen si Dye ve li gen vòl a 3 zè. E Lejand ki te a Jessica, li tande sa, li pantan. Bon, kounye a nou fè yon ti retwospeksyon. Depi avan ke Dermano a Jessica te ateri sou Lejand la, yo te gentan wè Lejand e yo te pase yon konsiy. Jessica te di Dermano konsa, e imedyatman li wè gran frè l la ap bay pwoblèm, li mèt di konsa, demen nan 3 zè l ap vwayaje. E se konsa Dermano te asepte. E vrèman vre, se avèk plan sa yo arive pase sou Lejand. Paul, m pale w, hey! Jenòm m pale w. Bon, m t ap pale avè w pa t depale, kisa w vle di m kounya? Non, ou konn sa k pase menn. M pa t konn si se sitwayen, jan de sitwayen sa w te ye menn, men m ba w respè w menn. Sè m nan, sè m nan se pou ou, w a pran swen l, pwoteje l pou mwen tande menn. Dakò? A, se blag m t ap fè, blag m t ap fè. Se blag m t ap fè. E kounya mesye dam yo santi yo lib, yo santi yo alèz, yo santi yo anfòm. Kounya y ap griyen dan yo. Ou menm ki te pran tan w ap gade videyo sa, n ap mande w pou soutni nou avèk yon like, abòne, pataje, kòmante.